bèl bagay, wi, wi, nan Nòdwès. Moun yo pale de, paske se desantralizasyon an. Trè byen. Paske Ayiti a, nou plis konprann e Pòtoprens li ye, manti. Trè byen. Li Okap, li Jeremi, li Jakmèl. Klè. Paske mwen menm m pako vwayaje nan lòt peyi. Men m vle avan m monte avyon, fò m vwayaje nan 10 depatman. Ok. Ou poko monte avyon? M pako monte avyon. Menm nan dòmi? Menm nan rèv m wè m monte avyon. Ok. Men fizikman, m pako janm gon tikè nan men m. Oh yeah! Jamè! Pou y ap di m, pou otès ap di m, misye, du bois, du café, du lait, jamè. Yeah. M monte bis, moun ap di, w ap pou fè sa, w ap pou souke, w ap pou peze. Bis yo lè m pral Jeremi. Ou pran bis yo. Yeah. Sa w di nan bis yo? W ap pou peze, w ap pou souke, w ap pou rale. Men m pa yon otès ki di m, va du thé, thé café, thé lait. M pa konn sa. M salye Tich Moralis ki la avèk nou, zanmi pa m. Pa bliye anglè lakay nou se 44 10 47 07. Anglè pa nou an paske ou konnen nou oblije pale anglè paske aktyèlman la lemonn ap sòti nan dekonfinman an. Wi, E nou gon gwo pwojè la dimanch, n ap gon live Facebook avèk Tich Moralis. Ok. Nou vle bay le peyi a, lemonn de sa k anglè a. Ok. Paske anglè a se yon pasaj li ye. Se mwen, si pa t anglè, yon chen t ap manje m nan boujwa mwen ye. E vre? Chen, wi, chen ap jape m. Ah, si w pa t pale anglè, gon chen ki t ap manje w ka yon boujwa. Yon chen olandè. Li pale gwo anglè lou. M di, yi fanda. Li chita. Li konprann mwen. Anglè a ede m lou. Anglè a ede m. Sa chen an di w? Sa chen an di w? Li jape m. Li chita fanda. Li chita. M pale avè l. E nou se yon pèp ki bay anpil pwoblèm nan lemonn. Nou se sèl nasyon ki fè tan a twalèt. Ki fè tan? Awatè. Awatè nan. Fransè a, Kanadyen an fin twalèt, apre inèdtan, machin nan vini, li netwaye l, li rale l tankou dlo. Ok. Men Ayisyen gen 40 an, watè fè 40 an avè l. E l granmoun awatè a! Ou gen menm laj avè l! Pèsonaj. Reprann mwen, reprann mwen. Ou gen bab, watè a gen bab tou. Blan pa fè konfeksyon. Blan pa fè depo twalèt. Trè byen. Fransè, ameriken, lè li fin twalèt, li flòch. Yo flòch. Trè byen. Ayisyen fè 40 avè l. Se latrin nou genyen. Li granmoun, modèn, li granmoun, te voup tout yo. E w ap twalèt m di w, epi ravèt ap fè kò sou ou. Bagay la terib anba a. Nan latrin yo. A monchè, bagay la di anpil. Donk, twalèt la fè 40 an nan latrin nan. Latrin nan. Ou granmoun, ou granmoun avè l. Paske yo tann Yon gwo verite w bay la wi. Apre 5 an pou bagay pou vin redi pote l. E watè malere lou. Watè malere pi lou ke watè. Paske anndan watè malere gen fèm kay, gen dèt, gen mawon, gen anafa moun, gen chikungunya, gen kowona, gen kolera anndan watè malere lou. E malere soufri kounya bagay pou yo peye taks. Yo peye taks. Anndan watè malere gen tout bagay sa yo. Wi. Sa di louko. Nèg la fè lekòl al lekòl. Ayiti. Ah, nèg la fè Nèg la fè lekòl al lekòl. Nèg la fè lekòl al lekòl. Nan mwayèn 2 pou sèm nan al lekòl li menm. Lè nan t ap 4, nan t ap 6 li menm. Lè yo bat li, li mòde m. Li mòde m, Louko, li mòde m, mesye, li mòde m. Yo oblije mòde m, yo oblije mòde m, paske m ap soufri. Mòde m. Pandan l lekòl la, Wi, l ap pran leson. L al pran leson li menm. L al lekòl tou, l al lekòl. Ok. Lè yo bat li lekòl la, li menm li vini mòde w. Li mòde m, mwen menm, li mòde m. Kòm on koupab, on konplis. Kako nan nan tab. Oh, Bondye, sove nou non, sove nou. Wi. A Joseph. An Frans, an Frans, o Kanada, Ozetazini, se yon fyète pou Fransè a vote nan urn nan. Se kisa? Se yon fyète pou l vote. Wi, se yon fyète pou l al vote. Wi. Ayisyen pa vote konsa. Li vann vòt li a. Yeah, pou l achte yon iglou. Li vann vòt li a pou l achte yon slip. Li vann vòt li a pou l achte yon soutyen. Vòt la lou an Ayiti. E lè w fin vann vòt la, nèg ou bay vòt la ap viv tankou chen boul, tankou naz, tankou Neli, tankou chen boul. Ou ap viv tankou Satan ledyab. Viv mal! Hein? Vrèman mal! Gon mizè 9.3 nan geto yo la. Wè, e vre, bagay la di, bagay la di. Malere baye ke vantilatè. Baye, malere. Ah, monchè. M al dòmi gen yon fi m di w, malere m di w a baye m di w tiye mayigwen. Ah, mayigwen mouri. Pèdi lavi l. Lougawou gen pouvwa wi. Lougawou. M gon fanm m ranbe avè l, l akouche. Li pa la. Li dòmi lakay li. Lougawou dekonekte kouran an. Sa w gen? Lougawou dekonekte fil la. Lougawou dekonekte fil la. Li dekonekte. Pou mwen timoun nan. Lougawou tounen DH, li dekonekte fil la. Nou m sezi. On lougawou toutouni. M konnen li eliterèz. M konnen, non, m konnen. Men m pa ka di l anyen. E dwa pa l. Ok. Paske jan peyi a ye la, e sò nan Jezi oubyen nan lougawou, jan bagay la ye la. M vle enskri, m pè. Fransè a rele pitit li Gérard Nelly. Izarak. Izarak. Malere a plis ti boukan. Antwàn. Chira. Jesibon. Boulpik Azò. Kale Boure. M anvi wè w. Antwàn. Freyis. E se la jodi. M al dòmi kay yon fanm m di w m ap fè lanmou avè l, se nechèl moute pou m moute kabann nan. Bounda m jwenn a anpoul la. M sezi m di w. On kabann 9.3, 14 blòk anba l. Epi timoun yo gen chanm gason anba kabann nan. M di w m sezi louko, m di w m sezi wi. M ap fè lanmou m tande manman, bòn nwi, m di l bòn nwi tou. E non, gè m ye. Timoun yo ap veye m, mari m ap veye m. On kay ki pa lib. Kay la pa lib. Je pa lib. Maten deba, sèvitè blagè. Nan foutbòl nan reta. M ap gade jan Messi ap viv byen. Messi gon chen, chen an gen sa yo rele yon masè. K ap bay chen an masay nan tete l. O Kris monotelis mal gon chen k ap kouri dèyè fatra. Chen an rele dèyè fatra, dèyè vaz. O mizè Ayiti, pwoblèm. Peyi a di anpil louko. Fin wa twòp se pou dòmi. M al dòmi kay yon fanm pa gen papye ijyenik. M si dan nan m rizyem. Dèyè m chire tou louko tankou yon zip. Sove m Jezi sove nou twa. Sèvitè blagè. Je pense que ce pays doit en retard. Nou gon leta kolizyon la. Nou gon pàn gaz. Wi. Men sa k sove m gen bekàn tou. M gen moto, m gen bekàn. Lè gaz la kanpe, m pran bekàn. M pa konn peyi a non. M gen prèske 20 jou douya m pa janm wè kouran. Ou pa janm wè? M wè kouran nan fim pòno. Wi. M wè kouran nan feyton. Men wè kouran lakay mwen jamè! M wè kouran nan match Real Madrid. Men m pa wè kouran ba lakay la. Bagay la di anpil. Ou gade pòno anpil? M gad, oh, bon li kenbe m. Louko! Jan Ayiti ye la, pa gen sinema, pa gen foutbòl, pa gen restoran. Se malerèz w gen yon ke soulye a raj. Tankou bèf ki kase kòd. M pa mande mwen 83 woule tete yè swa. Li rele anmwe mwen tou. Sa ba li? 83 woule tete. 83 woule tete. Woule tete wi. Bon, m nan fè nwa monchè. Cheri rele m rele tou. E ou pa dakò li rele plis pase w? Non, m nan lanmou. M nan kòve. Pa pran fanm ki gen anpil timoun, ou pa alèz. Lè w ap koze yon fanm, mande l konbe fanmi l genyen. M gon frè m ki viktim de sa la. Li mare yon fi ki gen 3000 fanmi. Anndan legliz la, moun yo bay ke vantilatè. Ou anndan la, anndan gòj moun yo. Moun yo vwayaj. 7 chodyè manje, yo manje l an inèdtan. E mizè louko monchè. M sa fè lanmou kouzin li ap veye l. Kouzin li ap veye l. Sa w ap fè kouzin mwen la? Ou pa alèz. Mwen di madanm mwen m ap koze avè w, m gen sa yon lis de pri m genyen. Lè m ap koze avè yon fi, m tou ba w sa rele w kat memwa m. M di w mwen, mwen avèk yon fi ki dwe gen omwen 30 fanmi. M pè, m vle ekilib la, mizè a twò di Louko. Louko, kou mizè a tè la ki di anpil Louko. M wè chen baye lakay mwen, chen baye wi. Wi. Chen baye l grangou, chen baye. Wi, ala rèd. Di mwen lage l. Il est soufri de la safa. Èske ou konn gen de moun ki pa janm wè chen baye vre? Gen nan geto a. Gen nan geto. Lakay la gen. Chat la baye lakay la tou. M ap di Jezi ke sa. Nimewo sèvitè 31 92 09 81. Pa bliye sa, m salye tout dyaspora ki sipòte m yo paske Louko m ap di w sa. Dyaspora sipòte m anpil, anpil. Anpil, anpil. Non, ou gen bagòp. M renmen yo paske m di yo sa tou, fè yo fè m rive lòt bò a tou. Paske m pa vle tout fè m nan telefòn, fò m ka al lòt bò a tou. Paske m ap pale dyaspora, m di w cha fè stil a. Ou poko janm ale laba a? M pa kwè, m al nan rèv. Nan rèv, m fè rèv, mwen New York nan rèv, mwen m ap fè lanmou. Epi lè w leve. A Céline. Lè w leve ou gade ou wè. Mwen Ayiti, m se Ayiti. Nan lanfè. Ayiti lanfè. E sa k fè m di Jezi Kris pa vwayaje nan lanfè. Fè yon baraj pou nou. Jan n ye la a. Twòp fatra louko, twòp mizè monchè. Hein? Ba, m al dòmi kay yon fi m di w louko, m ap dòmi m di w anba kabann nan m di w se rigòl la. Rigòl la. Rigòl dlo a. M ben twalèt, m twalèt sou kabann nan. Bon, watè a flush pou kont li. Alò, e pa menm e pa menm anvayi a. E pa anvayi a. Ayiti, lè anvayi tankou lakay ou pran dlo a vandredi swa, jedi swa. On granmoun mwen ye. M ap gade la 600 bwat, 600 bwate. Anba se Pétion-Ville la, lakay mwen, an bwate. 600 bwate. Wi, lakay mwen. Dlo a vin a tout. Dlo, sa m ka fè? M pa gen pwotèj. M di mèt kay la, jere sa pou mwen. Si m ba w 6000 dola pou 1 an, men w pa gon pwotèj pou fatra. M anndan m di w m kouche m di w m sezi wi. Kabann nan m di w dlo m anba kou wi. E madanm mwen ki di m cheri, n'aie pas peur. Wi, wi, wi. Fò m di nou sa. Mwen, m ap bwè dlo, Louko, monchè. Sa madanm ou di w? M te pa pè. M an danje, Louko. M te ka mouri, Louko. M te ka mouri. Kay la koule. Kay la gen plis goutyè ke moun. Wi. Madanm ap fè separe manje, m di cheri kanpe. M pran tout bòl yo met nan goutyè. Pou m pa soufri. Manje m nan, m di w m soufri, m pa ka manje. Eh, bòl laj mwen nan goutyè. Oh, laj ou tou eko. Louko, tou fè nou twa. Oh, mesye, bagay la rèd, Louko. Ou manje anpil? Louko, bon, e pafwa m manje anpil. Se yon fyète m avèk nou paske m santi chak vandredi m avèk nou. Paske peyi a gen anpil bagay pou m pale de nou. Ayiti gen anpil bagay, Louko. On nèg ka bay blag, ou pa sipoze di sa w di de twa fwa, paske Ayiti se yon peyi blag li ye. Gen nèg ki fè politik la la, hein? Yo nonmen on minis, on komisè, a 7 è 8 è l pa komisè ankò. Gade yon peyi, mesye. On peyi blag, on peyi blag. Wè la, yo ka nonmen l la kòm minis. Mwen, mwen. Mwen, wi. Alfabetizasyon. Lè sa ke m nan. Ah, y ap nonmen w minis alfabetizasyon. Wi, aktyèlman m nan Gabè Kreyòl. Ok. Wi, mwen la, ou la, ou la. Sèvitè Blagè. Zanmi pa m. Enben, bon. Enben, nimewo telefòn nan? Wi, se 31 92 09 81. Dyaspora, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Paske nan tan siklòn nan, nou sipòte m jan n kapab. M salye Fatma tou a Gaby Joseph, chèf Maxène, chèf Denis, e se fòs mwen nou ye. Et je pense que ce pays doit besoin ma présence. Et sur le plan électoral, Haïti doit besoin moi. Louko, ban m di w, m santi m resi solèy. M ret douya, men komin solèy, m vle al pou depite. M ap fè kanpay bò lakay la chak swa, m bay 16 moun bouyon. Oh! Anpil bouyon. Nan moun jwenn bouyon. Bouyon 20 dola. M wè moun yo swe yo rele yo di m viv 6 fwa. Louko, m ta renmen al nan palman Louko. Paske m fè 6 an nan mason. Kisa mekanik? M pa janm bon. Anba m ka bon. Bò lanmè a m ka bon. Yeah. M pa nan pale anpil, li leve men m anlè. Yeah. Ou pa nan deba. M pa nan deba, de men anlè. Sèvitè de men anlè. E lavi m vin chanje, de men anlè. E legliz mwen ye, e Chalòm mwen ye. E Kasarankin mwen ye, de men anlè. Ah, onorab sèvitè. De men anlè. Yeah. M pa nan fè deba, je pense que Haïti, non. Je pense que ce pays doit n'a jamais changé. De men anlè.